Genyen yon sitiyasyon k ap devlope la, nou ta dwe al Etazini dabò, men n pral Kanada avan, paske nan tout move nouvèl yo, fòk gen bòn nouvèl, epi fòk gen lespwa tou. Lespwa, lè Ayisyen an difikilte, se ta retounen lakay yo an Ayiti. Men ann pa bay tèt nou manti, ann pa ipokrit, retounen ki kote? Nan on peyi kote Fritz Alphonse Jean avèk Viv Ansanm depatcha, sa vle di pa gen espwa pou nou, pa gen kenn mwayen ke nou kapab rapidman di bon, n ap kouri, nou pral sesi. Non, fò n jere bagay yo, epi pou n gade kisa bagay lan ye dirèkteman. Donk, nou prale Kanada dabò avèk Maître Jean Marie Hercule, nou pral gade sa. Poukisa? Se paske gen anpil moun la ki an gran difikilte Ozetazini. Gen k ap poze kesyon, k ap di m TT, èske genyen posibilite pou nou ta kapab rantre Kanada? M di bon, sa depan, gen m konn di, bon, si gen fanmi w, etsetera, ki Kanada, m si ke kapab gen bagay ki fèt pou yo kapab ede w si w gen fanmi w ki Kanada. Men nou menm, puiske nou pa, byen si, ekspè nan matyè la, nou pa viv Kanada dayè, gen moun ki mye metrize dosye sila, ki se konsiltan nan zafè imigrasyon, enben, sa t fè nou di, ann al eseye chèche detay plis pou n konnen, paske gon presyon la, pandan m ap pale avè n la menm, dayè m ta dwe fè yon ti pale talè avèk enjenyè Moreno, paske gon presyon la ki se yon presyon tèt chaje, bon m mete Mèt Hercule sou ekran m nan la, wi, gon presyon tèt chaje sou Ayisyen la, bon, sou tout moun, men Ayisyen an patikilye, paske se Ayisyen nou ye, sou kesyon, enben, azil, kote administrasyon anonse, enben, yo anvizaje pou yo rejte tout demand azil, bon, pou yon seri de moun, yo di pou yon kategori moun, pa pou tout moun, men pou yon kategori. Men, atansyon, lè marangren ap vole, nou pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl, sa ka rive dlo a tonbe nan jaden. Enben, pa konsekan, genyen dot altènativ. Gen anpil zanmi ki di TT, èske pa gen posibilite pou n ta fè yon travèse kay vwazen an la, se Kanada? Mèt Hercule, bonsoir et bienvenue, kòman w ye frè mwen? Bonswa TT, bonswa tout moun k ap tande emisyon entènasyonal sa patou sou planèt la. Se yon plezi pou nou fè yon ti bat bouch. Nou pa pli mal, e bò kote pa w? Ebyen gras a Dye nou la n ap goumen, n ap fè jefò papa, sa fè yon bon ti tan. Dayè, depi dènye fwa n te fè ti pale an la, ebyen ta sanble ke gen kèk chanjman wi ki opere nan zafè imigrasyon an la, nan rantre Kanada, kisa, kòman bagay la ye ant fwontyè Kanada e Etazini? Di nou non, èske gen ti chanjman ki fèt, paske nou pa pale kèk jou, se chak jou nèg yo chanje yon bagay, pale avè nou non. Egzakteman TT, ou konnen depi Trump vin moute a, gouvènman kanadyen an bezwen alinye l a politik amerikèn nan pou l fè Trump plezi, gen de bagay ki te gentan egziste lakay ou deja, kounye a ki pral egziste o Kanada. E nou nan yon pwojè lwa C1 ki devan depite yo kounye a ki an vakans, epi y ap retounen an mwa dout pou yo ta kapab vote pwojè lwa sa. Pwojè lwa sa pral fè an sòt ke lè yon moun antre, gen de fason moun antre Kanada, TT. Swa moun nan antre legalman si l gen fanmi pou l pase nan fwontyè a, yo kite l antre san viza. Men gen lòt moun tou ki vin nan biwo mwen, yo di m, m te tande w nan TT, mwen menm m antre anba fil, m bezwen wè kisa w ka fè pou mwen. Enben, lalwa di ke si yon moun antre anba fil, yo pa pran l, aprè 15 jou, m kapab akonpanye l pou m al regilarize estati moun sa a. Enben, nan nouvèl lwa a ki pral pase a, yo di ke yo pral retire afè 15 jou sa a. Donk, yon moun ki pase anba fil p ap menm gen chans menm pou l mande azil o Kanada, nan nouvèl lwa a. Nan nouvèl lwa a tou kounye a, gen moun ki vin vizite Kanada, gen moun ki vin etidye, gen moun ki vin travay. Aprè 1 an, 2 zan, 3 zan, l ka deside mande azil. Enben, nouvèl lwa a, yo pral di ke aprè 12 mwa ou pase sou teritwa kanadyen an, ou p ap kab mande azil ankò. Donk, lwa a poko pase, li se yon pwojè de lwa, fòk li pase devan depite yo, aprè sa fòk li pase devan senatè yo, aprè sa fòk gouvènè jeneral di Kanada sanksyone lwa a. Donk se chanjman sa yo. Pa kont TT, mesye ki nan fwontyè yo, yo vini a flè de po. Gen de, ou konnen chak ajan dimigrasyon ki nan fwontyè a, lalwa ba li yon bagay yo rele, sa n ta rele le pouvoir discrétionnaire d'un agent. Kounye a ajan yo pa bay chans. Fòk moun k ap vini yo, fòk dosye yo byen moute, fòk bagay yo byen fèt, paske mesye yo vrèman yo an siy de kontraryete. Enteresan wi, paske sa w ap di a tèlman vrè. M gon zanmi m la ki te ap viv an Florid, ki fèk rantre Kanada, m si ke petèt l ap tande m la a, ki te gentan ap fonksyone isi an la, epi bon, lè bagay yo melanje, li pran desizyon pou l rantre Kanada. Men l gen yon fanmi l ki deja Kanada, ki se yon tant li. Ebyen, lè l rive sou fwontyè a, yo poze, yo kenbe l pandan 2 jou, y ap poze l kesyon, yo konnen l mye ke l konn tèt li. Paske tout kote l travay, yo gentan di l men non l, men kote l sòti, etsetera, etsetera. Epi yo ale tèlman lwen, yo al verifye non papa l, ki se siyati avèk tant li an, ki gen menm non, yo al verifye kisa k eksplike lè tant la t ap mande viza kanadyen epi li pa t mansyone non papa a kòm frè l. M pa t konn pati sa a. Donk yo mande l sa. Ah wi, absoliman. Yeah, yo mande l poukisa ke non papa a pa t mansyone nan demand de viza ke sè a ta pral mande. Ta sanble nan fòm Kanada lè w ap ranpli, fò w tou di tout moun ki fanmi w. Se yon peyi difisil. Ok, TT, gon bagay yo rele an imigrasyon, ou deklare tout fanmi w. Lè w ap vin vizite, lè w ap vin etidye oubyen lè w ap vin rezide, gon fòmilè yo ba ou, yo rele l information sur la famille. Yo mande w non manman w, non papa w, non mari w, non madanm ou, si w marye, ke w plase, non pitit ou, non frè w, non sè w. Ebyen, se sa k m pral di la kounye a, prezantman gen anpil moun ki refoule. Kounye a sa mande, men pou ki rezon yo refoule yo? Se sa m ta pral mande w. Gen plizyè rezon ki fè moun sa yo refoule. Yo refoule yo paske yo pa arive a etabli le lyen familyal. Gon mesye k rele m la pandan 3 jou, li di m wi, m te tande w nan TT, men m rive nan fwontyè a la, y ap refoule mwen, sa w ka fè mwen? E paske mwen avèk madanm mwen, nou gen 3 timoun, men nou pa marye. Men m di, mon ami, se pa paske w gen 3 timoun avèk yon moun ki fè ke w avè l. Ou gen dwa fè yon timoun an yn segond. Si w pa marye avèk yon moun e plase w plase avè l, sa pran plis ke yon ak de nesans. Sa pran ke nou te abite menm kote, èske nou gen yon bay ki sou non nou toulède a? Sa pran yon kont konjwen, èske nou te gen yon kont an bank ansanm? Sa pran nou toulède te resevwa fakti, anvlòp nan menm adrès la. M di mon ami, pa paske w vini avèk ak de nesans timoun ou yo, yo kite w antre. Yo pa kite misye antre, yo kite l ale, paske sa pou yo te mande a misye pa gen yo. Gen moun tou, dokiman yo sispè. Gen yon eleman ki parèt, li di l gen tonton l. Ni ak de, ni ekstrè dachiv tonton an, ni ekstrè dachiv misye a, yo fèt menm lè, menm dat, yo anrejistre nan menm kaye, nan menm nimewo, nan menm paj. Ajan di m pa ka konprann. Se kèl koensidans pou menm dat tonton w fè ekstrè achiv la, se menm dat la w fè pa w la, yo anrejistre nan menm kaye. Se pa paske m gen yon dokiman ki soti nan achiv nasyonal ki vle di dokiman an bon. Dokiman kapab yon fo dokiman paske yo konnen nou, nou se dè espesyalis nan fè fo dokiman. Kounye a, gen moun tou ki retounen TT paske l akonpanye de yon timoun, li pa menm gen papye yon otorizasyon lòt papa timoun nan. Si se yon fi k ap travèse avèk yon timoun, si timoun nan se pote non pa fi a, pa gen pwoblèm. Men depi timoun nan pote non papa l, fòk papa a bay otorizasyon. Paske nan imigrasyon gen lwa ki di ke yo gen dwa panse se sove w ap sove timoun nan. Fòk papa timoun nan ekri yon lèt pou l di mwen renmen tèl, tèl timoun se pitit mwen, men non l, men dat li fèt, mwen otorize manman l ki se men non, men dat de nesans li, pou l imigre o Kanada. Fòk papa a oubyen manman timoun nan bay yon pyès didantite avèk foto, sinon pa gen chans y ap kite moun, y ap fè moun sa retounen li pa kab antre o Kanada. Klè. Non, enben, e sa t fè m di w fò n pale, paske gen anpil bagay ke moun yo pa konnen, yo pa metrize, yo pa tande moun ki konnen. Bon, ou konnen, rezo a tou tèlman gen moun k ap di koze pa yo, sa vin fè moun yo twouve yo, yo pafwa yo twouble nan enfòmasyon yo. Pou nou fini nan sa TT, pou nou di pou ki rezon anpil moun retounen nan fwontyè a, gen moun ki refoule paske li te vin nan fwontyè a deja. Lè w vini ou pa gen fanmi pou yon rezon ou lòt yo refoule w, Kanada di w aprè 1 an ou ka retounen. Si moun nan retounen avan 1 an y ap refoule l. Gen moun tou yo refoule paske li te parene madanm li oubyen mari l. Te gen yon ajan dimigrasyon an Ayiti pa egzanp ki te pa t aksepte demand la. Yo te di yo pa kwè nan maryaj ou a. Enben si yo pa t kwè nan maryaj ou a, ak maryaj ou a pa valab. Menm si w vin nan fwontyè a la w bay ak maryaj la, ajan dimigrasyon ap di men te gen yon desizyon ki te pran deja de maryaj ou a. Yo pa t kwè nan maryaj ou a. Donk jodi a la ou pa kab antre o Kanada. Vwasi tout nan rezon sa yo ki fè yon moun ka refoule prezantman ki vin nan fwontyè a. Donk, lè moun ap di, men Kanada toujou ouvè, wi, li ouvè, men fò bagay yo byen fèt. Yon moun pa ka deside pou vini o Kanada nenpòt ki jan. Fò fè bagay yo byen kòm il fo. E si toutfwa ke, paske sa ka rive moun nan, li pa gen fanmi nan Kanada, men li ta byen renmen imigre, èske pa gen lòt mwayen jisteman ke li ta kapab chèche si li ta vle al viv Kanada, menm si li pa gen fanmi nan sou teritwa a? Ok, etan done ke si gen moun ki pa gen fanmi sou teritwa a TT, gen lòt pwogram. Pandan lè m te pase avè w, sa fè twazyèm entèvansyon, gon pakèt moun ki rele m, ke m fè pèmi de viza pou yo. Gen moun ki jwenn, gen moun ki pa jwenn. E gen moun ki fè pèmi detid, moun ki gen ti mwayen pou vin etidye. Gen moun tou ki pral vini kòm travayè etranje tanporè avèk yon pèmi de travay. M fè pèmi travay pou yo, si yo jwenn yon òf danplwa. Gen moun ki vini kòm travayè kalifye, moun ki gen yon metye inivèsitè, ki gen yon metye pwofesyonèl, li se yon plonbye, li se yon mekanisyen, li se yon enfòmatisyen, li se yon enjenyè. Moun nan ka vini nan pwogram sa a. Gen moun ki gen gran mwayen, ki kab vini kòm envestisè, ki ka pwouve ke yo kab envesti 1 milyon 800 mil dola. Gen moun ki gen gran mwayen, ki kab vini kòm antreprenè, ki kab pwouve ke yo kab envesti 800 mil dola o Kanada. Si moun nan pa gen fanmi, gen lòt fason pou moun nan imigre o Kanada. Enteresan. Mentnan, ann gade kèk nan fason sa yo. Wi. Pa egzanp, gade nan fason an, demann viza vizitè a, fò moun nan pwouve ke l ap vin Kanada, l p ap rete. Menm si entansyon l se pou l rete, men fò l ka pwouve avèk ajan dimigrasyon an, m p ap rete. Se pou 2 semèn. Mwen gen yon kliyan, yo kenbe nan fwontyè a, li te gen viza kanadyen, men an menm tan li gen viza ameriken. Depi 1 an edmi li Ozetazini, li fè tps. Lè l ap vin la kounye la, ajan di men, kòman w fè fè 1 an edmi Ozetazini? Ak ki papye? Misye di non, m gen tps. Lè misye di l gen tps kounye la, ajan di l konsa, men si w gen tps, kòm kounye w ap antre o Kanada, tps la p ap ba w otorizasyon retounen Ozetazini. Sa pran yon dokiman de vwayaj. Ou gen 2 chwa. Swa m retounen w nan menm avyon an, swa w mande azil. Tande byen wi, ajan an di l konsa, swa m retounen w nan menm avyon an oubyen swa w mande azil. Donk, ou kab mande viza vizitè, ou kab mande pèmi detid, ou kab mande travayè kalifye, w ap nèke kontakte nou, n ap di w kòman sa ye. Enteresan. Sa li vrèman enteresan paske gen anpil moun k ap swiv la, k ap tande w, ki gen entansyon an men yo pa konnen kòman pwosesis la dewoule. Mentnan, nou pral fini paske se jis kèk ti presizyon sa m te vle w pote men antretan gen anpil fo wi Jean Marie Hercule sou rezo a la. Ah mon frè TT moun yo raketè yo konn ki emisyon ki ekoute tande byen wi raketè yo konn ki emisyon ki ekoute ke yo se afriken ayisyen oubyen kebekwa yo swiv emisyon nou yo lè yo swiv emisyon nou yo kounye a yo pran pèsonèlman mwen menm genyen ki pran nonm ki pran imaj mwen yo kreye kont tiktok yo kreye kont facebook. Kounye a, gen yon pakèt Ayisyen ki pa fè verifikasyon. La fwa dènyè, gen yon mesye k rele mwen, li mande m, men, Jean Marie, kilè m ap vini la menm? Kot viza a? M di, ki viza? Li di, men non, m voye kòb ba ou. M di, ou voye kòb ban mwen? Pa ki moun? Li di, men nan tèl moun, se ann Itali ou ye. M di, non, m pa ann Itali. Se Kanada m ye. Rete. Se sèl madanm mwen ki resevwa kòb pou mwen oubyen mwen menm. Nou pa gen reprezantan. Ke n te Ozetazini, ann Afrik, nou pa gen reprezantan. Biwo a se Kanada. Si yon moun voye kòb sou non pa m ou sou non madanm mwen, wi. Men pou de gras, pa voye kòb bay moun. Anvan nou voye kòb ban moun, rasire nou ke moun sa a se yon moun ki rekoni. Fè yon ti rechèch mezanmi. Al sou Google, tape non moun nan, mande l ki nimewo pèmi l. Se pa de kòb non vakabon yo ap pran nan men moun. Pou yon moun ap chanje kòb an ayisyen pou chanje l an ewo, pou voye l ale bay yon raketè an Itali. Lè m rele raketè a, raketè a di m, m di raketè a konsa, mwen rele Entèpol, mwen rele GSC, yo pral nan bouda w. Raketè a di non, ou fou wi, bon m pa egziste. Raketè a di, sou ki planèt ou egziste la? W ap viv? M pa egziste. Se yon non m kreye, e m kreye yon kat didantite avèk non an, e m pral pran kòb la. Menm si GSC oubyen Entèpol ta nan dèyè m, yo p ap janm jwenn mwen. Fòk moun yo fè atansyon avan nou voye kòb bay yon moun, rasire nou ke moun nan li gen yon pèmi valid oprè di gouvèneman kanadyen. Paske gen anpil raketè k ap pran kòb nan men konpatriyòt nou yo sou non moun ki gen pèmi. Se trè, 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 trè enpòtan. Epi n ap di TT, gen moun ki marye avèk yon moun Ozetazini. Lefètke moun nan te mande Si mesye a te mande azil, mesye a kab antre a tout pitit li, men li pa kab antre a madanm nan. Si madanm nan te mande azil, madanm nan ka antre a pitit li, men li pa kab antre a mari l. Anvan moun yo vin sou fwontyè a, de gras, fè yon ti rele nou. Yon konsiltasyon pa koute chè. Se 150 dola. Pafwa, m pa menm chaje yo menm. Depi w di m ou sot nan TT, gen de kesyon m reponn ou rapidman. M ap di w pa vini. Pran yon ti konsiltasyon avan nou fin nan fwontyè a. Paske si w vin nan fwontyè a pa bon, y ap entèdi w teritwa pandan 1 an. Li trè enpòtan pou n pran ti tan pou nou enfòme nou de kisa ke n dwe fè, de kisa n pa dwe fè, e fèt atansyon a tout raketè sa yo k ap pran vizaj moun, k ap pran non moun ki pou pran kòb nan men malere. Wi se vrè mwen yo fè sa sou nonm anpil gen anpil bagay ke nèg yo fè fo paj yo bay yap bay anpil fos enfòmasyon sou nonm yo di se mwen yap mande moun sou nonm m pa konprann ayisyen ditou malgre m di yo non etc pa egzanp tiktok la anvayi tout moun sou tiktok dayè se kounya m pase sou tiktok lan la yon pakèt paj tiktok moun yo di oh TT yap kòmante yo panse se mwen yo fèl sou youtube yo fèl tout kote. Sa vle di ke depi ou gen non, depi ou popilè, donk moun yo fè sa e raketè yo anvayi e malerezman nou gen yon sosyete pa janm pran leson. Epi ou konn sa k dwòl nan sa, kounye a lè raketè yo fè sa, yo mete repitasyon an je. Paske gen moun k ap di, a mèt la vòlè, mèt la pa serye, poutan li pa pale a vrè mèt la. Wi, egzakteman. W ap pale a foto m, imaj mwen. E se jis vle rektifye. Moun ki mande azil Etazini yo, si yo gen fanmi o Kanada, wi yo ka rantre. Tande byen sa m di. Moun ki mande azil yo, menm si yo te mande azil Etazini, yo ka rantre o Kanada. Demann dazil yo a p ap resevab, men y ap gen pèmi travay, yo ka mande rezidans pèmanant nan konsiderasyon imanitè. Si yo gen timoun, tou depan ki moun yo genyen o Kanada, timoun nan ka antre, men se madanm yo oubyen mari yo ki p ap kab antre. Klè, ou sa w di a li kòrèk e m gen yon zanmi m se egzakteman sa ki rive l, li te deja aplike pou azil, eben yo fasilite l rantre kanmenm paske li gen moun ni Kanada, yo sèlman akòde l pèmi travay, men yo di l li p ap ka aplike pou azil pandan l Kanada. Egzakteman. TT, nou la, n ap travay avè w de konsè, moun yo ka toujou rele nou, nou gen telefòn biwo a, se nan 514 725 20 24. Yo ka kite mesaj, yo ka rele m sou selilè m, 514 616 20 24. Telefòn selilè m nan, anrejistre l, mete l sou WhatsApp, n ap jwenn mwen, 514 616 20 24, oubyen yo ka menm voye yon kouryèl ba nou sou kabinè a komèsyal kabinethercule.com. Sa ap fè nou yon plezi pou nou konseye yo, pou nou akonpanye yo. E lè yo vin la, yo trè kontan. Yo rive nan fwontyè a, yo rele nou. E moun TT nou ye, nou ba yo sèvis. Yo rive Kanada, yo di yo pa pral lòt kote, se nan kabinè Hercule pou yo vini, paske m te ba yo bon konsèy nan ti koze ak TT. N ap kontinye ba yo konsèy, epi TT, tande byen, pandan 3 mwa sa a, m te antre Ozetazini pou m al rankontre yo, si m te moun ki te malonèt, nou t ap fè milyon a kèl rezon? Nou pa t ap byen dòmi. Nou di tout moun ki fon demand san w pa gen yon dokiman de vwayaj, w ap peye m pou ryen, w ap peye gouvènman pou ryen, se refi. Si moun nan pou fon demann antanke viza vizitè, fòk ou gen yon dokiman de vwayaj. Nou menm nou pa la pou n, nou se yon kabinè prive sèt, nou travay pou kòb, men nou pa la pou n kase men moun. Nou plis renmen wè pou moun nan jwenn rezilta. Paske Bondye gentan beni nou deja, nou pap janm manje sa k pa bon pou nou. Nou pap janm manje sa k pa pou nou. Nou la pou n bay moun yo konsèy. Avan yon moun al depanse 3, 4, 5, 6 mil dola pou yon ti konsiltasyon pou 150 dola, pou n kapab ba w bon detay. Rele nou, pa ezite rele nou, 514 616 20 24. Lè w rive Kanada, pase wè nou, nou gen biwo nou, e pa nan ti mòtòn oubyen nan restoran n ap rankontre w. Nou byen plase nan Kanada, se 96 58 boulva Sen Michèl, se kabinè Hercule ki è dirije pa mwa e ma fam. Nou pa gen asosye, nou pa gen reprezantan. W ap rankontre Mimose Beland, Jean Marie Hercule, se nou de a ki pwopriyetè kabinè a, se nou de a k konseye moun, se nou de a k ap travay avèk kominote a. Yo kab rele nou san pwoblèm a nenpòt kèl moman, n ap ba yo sèvis. Mèsi frè mwen Maître Jean Marie Hercule se video la kap tounen sou ekran tou moun yo wè enfòmasyon yo deja ki disponib mèsi e bon travay nap pale. Mèsi bokou TT, mèsi a tout moun ki tap koute, nap tande nap koute apèl yo, yo ka rele m kounye a nan 616 514 616 24. A la pwochèn zanmi m. Mèsi frè m.